fè pou Bondye, si men w pa sanktifye, se jijman w ap rale met sou ou. Si w te konn fè yon bagay lakay Bondye, w tonbe dan le peche, kite l, pa fè l, e jijman w ap rale sou ou. Se kòlè Bondye w ap rale sou ou. Lòske w ap viv dan la sentete, ou rale benediksyon Bondye sou lavi w. Men lòske w ap viv dan le peche, se kòlè Bondye w rale sou lavi w. Pa gen tan k rete ankò. Se yon ijans pou nou viv dan la sentete. Se yon obligasyon pou n mache dan la sentete. Timoun dan la sentete, jèn dan la sentete, granmoun dan la sentete. E nan lespri m, nan nanm mwen, nan kò m, m ap sanktifye. Ou pa bezwen kraze figi w a pil poud. Ou pa bezwen kraze po bouch ou a dlo grès. Jodi yon pakèt moun, li makiye, do zye l pentire, po bouch li mèt bezwen boutèy lwil w ap jwenn li ladan l. Amèn figi l kraze a poud. Non, se pa sa k ap fè w bèl. E pa makiyaj ki fè w bèl. E prezans Bondye k fè moun bèl. E laglwa de Dye k fè moun bèl. David di nan Sòm 34, lorsqu'on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. David di nan Sòm 103, c'est lui qui te fait rajeunir comme l'aigle. Lòske w ap viv dan la sentete, ou ka gen 50 an, men ou sanble yon moun 30 an, ou sanble yon moun 25 an. Lapè Bondye avè w legliz la. E pa pil bagay pou w ap pase sou kò w. Jodi a granmoun, amèn, menm granmoun bezwen demwazèl. Moun nan granmoun 50 an, e lè sa l nan alonj, li nan fo zong, li nan fa, li nan poud, e granmoun ou ye, fè wòl granmoun ou, e granmoun ou ye, rete nan liy granmoun ou, gon lè w te jèn, lè w granmoun se pou dakò se granmoun ou ye. Labib di konsa, les femmes âgées doivent avoir l'extérieur qui convient à la sainteté. Jèn fi ap mache toutouni, granmoun ap mache toutouni. Amèn. Nou di non au nom de la sanctification. Non au nom de la sanctification. Yon kretyèn pa ka di depi kè l sanktifye, kò l pa bezwen sanktifye. Non, kretyèn nan ap di depi lespri m sanktifye, kò m dwe sanktifye tou. Jodi a kòman w konprann ou granmoun, cheve blanch nan tèt ou ap rache l? Ebyen w pa t ap granmoun? On pakèt granmoun deregle, dezòdone legliz. Moun nan granmoun l ap rache cheve blanch nan tèt li, l ap pase dlo nwa pou tèt li pa blanchi. E pa granmoun ou ye, e granmoun ou ye, ret nan wòl granmoun ou, ret nan wòl granmoun ou. Gon lè w te jèn, lè w granmoun se pou dakò se granmoun ou ye. W ap chèche fè demwazèl toutan. Non, lavi p ap ba w pase, frè m. Lavi p ap ba w pase. Lavi p ap ba w pase. Si w ap tande m lè w gen 50 an, ou gen 60 an, ou mèt kòmanse prepare w paske w pa lwen mouri. Ou pral mouri. Prepare vwayaj ou. Viv dan la sentete. Mwen m pral mouri. Mwen pa t fèt jan m ye a. E lavi k kòmanse vyeyi w. E lavi k konsa menm li p ap ba w pase. Ou gen lè panse w t ap ret jèn toutan? Non. E granmoun ou ye. Ou granmoun w ap chèche resanble jèn fi. Non. Ou granmoun abiye kon granmoun. Granmoun vin legliz li pa ka chita tèlman jip li kout. Granmoun dezòdone. Granmoun deregle. Granmoun vin legliz tout plim anba bra l deyò. Dezòdone. Rad pou mete lakizin se li w ap vin legliz avè l. Dezòdone. La sentete. La sanktifikasyon. Jodi a kisa k fè lè w wè moun legliz nou pa sanble ak moun legliz se konpòtman n ki pa bon. E jodi a gen anpil moun ki pa vle vin legliz, e paske moun ki vin legliz, sa y ap fè, jan y ap viv, yo pa bay temwanyaj ke yo se kretyen. Bien-aimés frères et sœurs, être chrétien, e pa di nan bouch ou se kretyen, men la kretyen se te tout yn vi, se tout yn vi, e le comportement parle mieux que la parole. Konpòtman w li pale plis fò ke sa ki soti nan bouch ou. Èske w gen konpòtman ki diy? Èske w gen konpòtman moun ka gade sou ou pou yo di wi, apati de entèl, m ap swiv li? Bien-aimés frères et sœurs, m egzòte w aswè a, ou menm k ap tande m, viv yon vi de sentete. Viv yon vi ki sanktifye. E sa Lesenyè reklame de nou. E sa Lesenyè ap tann de nou. Yon vi ki sen, yon vi ki dwat, yon vi ki apa, yon vi ki agreyab, yon vi ki konfòm a la volonte de Dye, yon vi ki fè Bondye plezi. Se bèl bagay lòske w ap viv, ou fè Bondye plezi. Bien-aimés frères et sœurs, jodi a n ka triyonfe du péché. Amèn. Jodi a gen anpil moun ki konprann yo pa ka rive, amèn, fini yon vi de sentete. Non, se pou konprann Bondye k rele w la, l ap ba w gras pou byen tèmine. Paul dit, je puis tout par celui qui me fortifie. Amèn. Se pou toujou gen konviksyon, mwen kòmanse, m ap byen tèmine. Mwen byen kòmanse, m ap byen tèmine. Mwen byen kòmanse, m ap byen tèmine. Je puis tout par celui qui me fortifie. M ap pale a jèn fi yo, jèn gason k legliz yo. Jodi a k pa gen tan pou lapriyè, k pa gen tan pou chèche Bondye. Jèn fi legliz jodi a, se telefòn ki pran tout tan yo, men yo pa gen tan pou Bondye. Jèn fi jodi a, se WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, men yo pa gen 5 minit de priyè pa jou. Lè w konsa, se kretyen w ye oubyen w pa kretyen? Pa gen vi kretyèn san lapriyè. Pa gen vi kretyèn san mizapa pou Lesenyè. Pa gen vi kretyèn san lakonsekrasyon. San w pa adone w totalman avèk Lesenyè. Lesenyè ap chèche dè jèn fi, dè jèn gason ki revèti de la puissance de l'esprit pou chèche l an espri e an verite. Sèt lojik ke yo fè konprann jèn gason pa ka sèvi Bondye se fo e achi fo. Le Seigneur m'a appelé de très tôt. Le Seigneur rele m trè jèn. Sa fè 10 ans anviwon depi m ap preche levanjil. Malgre m konnen move jou, malgre m konnen move moman, men m rete dan la sanktifikasyon. Mwen rete dan la sentete. Amèn. Mwen dakò adone m totalman avèk le Seigneur. Mwen dakò livre vi m totalman avèk Bondye. Mwen kwè moun ki rele m nan l p ap gaspiye m. Mwen kwè moun ki rele m nan, mwen p ap fini mal. Jèn gason k ap pran plezi, pran plezi. Mwen menm m ap sèvi Bondye. Jèn gason k ap vin pèdi tan legliz, ou mèt vin pèdi tan. Mwen menm m ap sèvi Bondye. Alafen, n a va wè. rezilta yo. Alafen, n ap wè kiyès ki te pi byen travay. Yon sèl grenn bagay, lanati p ap ba w pase. On récoltera ce qu'on a semé. On récoltera ce qu'on a semé. Jodi a n di wi, jèn fi yo n ka kanpe pou nou reprezante Bondye valableman nan peyi a. Jèn gason yo n ka kanpe pou nou reprezante Bondye valableman nan peyi a. Si Letènèl te jwenn yon Neyemi, li ka jwenn yon Jid. Si l te jwenn yon Esdras, li ka jwenn yon Jid. E jodi a, se sa Lesenyè ap chèche. L ap chèche de jèn gason ki revèti de la puissance de Lespri, ki revèti avèk onksyon Bondye pou al kanpe pandan jenerasyon pèvès e adiltè. Amèn pou amèn, pou demontre Lesenyè Jezi. Amèn. Non sèlman preche, men demontre la puissance de levanjil. Se sa Lesenyè ap chèche. Des hommes à l'instar de Néhémie, ki pral leve kanpe pou rebâtir les murailles. Des hommes à l'instar d'Ézéchiel avèk onksyon Bondye nan lavi yo, pou al soufle sou zosman deseche yo, pou yo kapab repran lavi. Des hommes à l'instar d'Esdras, pou kanpe pou ansenye levanjil, pou ansenye la parole. Le Seigneur à la recherche des dames qui revêtues de la puissance de Dieu. E kounye a granmoun pa vle lapriyè ankò. E kounye a granmoun pa vle chèche Bondye ankò. Men lontan granmoun yo te gen onksyon Bondye nan lavi yo. Lòske yo pral mouri, lòske yo prale, yo konn met men sou lavi lòt yo, pou yo transfere yo onksyon, pou yo transfere yo gras. Èske pa gen granmoun sa yo jodi a, à l'instar de Moïse, ki prale poze men l sou Jozye, ki kominike l yon onksyon? Èske pa gen granmoun sa yo ankò, à l'instar de Jacob, ki prale, ki rasanble 12 pitit li yo, li beni yo? Èske pa gen moun sa yo ankò? Èske pa gen granmoun sa yo, lòske yo prale, ki ka rele jèn yo pou kominike yo la grâce et l'onction de Dieu? Jodi a, granmoun pa gen tan pou yo lapriyè, yo pa gen tan pou yo chèche Bondye, yo se de granmoun modèn. Bien-aimés frères et sœurs, mwen pral fini. Aswè a m egzòte w, piske pa gen tan ankò, pou mennen yon vi de sanktifikasyon, yon vi de sentete pratik, abandone peche e adone w totalman avèk Lesenyè. Abandone le mal e atache w totalman avèk Lesenyè. Sa Dye ap chèche nan nou, se sanktifikasyon. Sa Dye ap tann de nou, se sanktifikasyon. E si m sanktifye, m ap wè laglwa de Dye. Wi, m ka fè mirak, m pa wè Lesenyè, men si m sanktifye, m ap wè Lesenyè. La sanctification, se viza ou dwe genyen sou paspò w pou ale dans l'éternité. C'est le visa qu'il te faut pour pouvoir accès au vol céleste. Viv dans la sainteté, marcher dans la sainteté, pratiquer la sainteté, demeurer dans la sainteté jusqu'au retour du grand roi. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Amen. Se sa m di, sa pa gen bravo nan sa. Non, m pa mande bravo. Sa pa gen bravo, se refleksyon. Refleksyon. Se refleksyon. Se di, hum. Se pran desizyon. Se reflechi. Mwen m pa konn, kounye a m pa konn sa pou m di menm la. Amen. Nou remèsye chak grenn moun, tout moun ki ap swiv nou atravè Facebook oubyen YouTube. Nou espere ou menm tou, pawòl sa yo t ap penetre w. Menm jan lè medam yo ap asezone yon vyann, yon pwason, yo byen pwòpte l, yo filange l, mete asid k ap penetre vyann nan pou l pa gate, nou espere pawòl sa a ta fè efè nan lavi w tou. Bondye beni w. Men byeneme, m pa konn sa m di la non. M pa ka vin repreche mesaj li t ap preche la.